Ap ap depale. E kwè se ou k makro a. De kiyès ou vle pale? W ap pale de pè Ti Gòg? Eee, m genlè mande misye. Kòmè se limèn, vwazin se mepriz, lè ganmèl la rive ann ale. Nou wè yon imaj. Depi lè sa rive, tout moun devan ekran, poun, poun, amize. Pran ti chèz ba w, ranje chita w, ganmèl nan wèl ou. Nou genlè pa konprann. Moun Pòtoprens, moun an pwovens, ganmèl nan wèl nou. Ki pou retire w anba m la. Gade je w pou wè. Se yo pot manje ba ou, w ap ban m manje a. Yo pot lajan pou ou, w ap ban m lajan yo. Jiskaske w pote 5 000 goud. Donk se mwen k ap sote. Jasmine pa bon menm nan. Men l ap mouri kòmè. Pa bon menm. Oh! Mako! Nan eta sa w ye? Ou konnen. Kòmè. Ay. M ap jwenn jistis pou Mako kanmenm. Gade, mwen Mako. Mako. Mako genlè al kay dyab pou mwen. Sa fè m boule konsa kawon an. Al kay dyab pou mwen. M ap jwenn jistis mwen avè l. Vini charitab. M ap jwenn jistis mwen avè yo kòmè. Oh, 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 sanble ka mouri. Ka mouri kòmè. Ay. Mako a p ap depale. E kwè se ou k Mako a. De kiyès ou vle pale? W ap pale de pè Ti Gòg? Ee, m genlè pèdi frè m nan. M genlè pèdi frè m nan vre. Oh Letènèl. Jezi. Mako, w ap fè m kriye wi Mako. Ti bò kòmanse ap depale konsa. Wi, m genlè p ap sove w. M genlè ap mouri Mako. Sè m cheri, ou pa bezwen pa enkyete w. M ap pran revanch sou tou lè 3 mesye yo, ni Mako, ni Charitab, ni Pè Ti Gòg. Mata Jasmine ap jwenn pa l. Pase mwen menm, m pa sèvi dyab mwen pou netwaye l. L ap jwenn avè m. M ap gade, m pito ret san kalson. M boule mayi pou yo. Sèl mwayen ki pou retire w anba m la, gade, se yo pot manje ba ou, w ap ban m manje a. Yo pot lajan pou ou, w ap ban m lajan yo. Jiskaske w kite selil sa. Donk se mwen k ap sou tèt ou. Si m ta tann on vay, ou pral jete l. Yo voye manje pou ou jodi a, li pa gou, w ap manje l. Li gou, m ap manje l. Ok? Si m santi chalè, e ou pral fè van pou m dòmi. Epitou pou vin ban m masaj. Paske se mwen ki chèf selil la. Èske ou tande granmoun? Seyè Jezi, Papa, gade, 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 gade kote m vin tonbe Letènèl. O Jezi, bay non m ap panse byen pito mal ap rive m. M ap panse pou m fè byen pou moun mal ap rive m papa. Tanpri Jezi, si se peche m yo ki lage m nan tout sa m ye la papa. Tanpri Jezi, di yon mo pou mwen non Pè Selès, retire m nan prizon sa papa. O Letènèl, m on vye tèt espageti papa, vin kanpe devan m. O Letènèl, li soti pou l pase m lòd. pou l soti pou l fè m pase mizè, Pè Selès. Tanpri Jezi, pran nanm mwen non, Pè Selès. Ase pou m rete ap soufri nan mizè sa, pran nanm mwen non oubyen delivre m de prizon sa, papa. Wi, Pè Selès, non sèlman retire m nan prizon sa, Pè Selès, pa kite yo voye m tounen Ayiti, Pè Selès. Ou konnen Ayiti deja pa bon, papa. Tanpri, Jezi, m konnen se ou ki Senyè dè Senyè. Se ou ki ka retire moun nan tout prizon, Pè Selès. O, tanpri, Pè Selès. Fè sa pou mwen, Pè Selès. Fè sa pou mwen non, Jezi. Fè ke pouvwa ou manifeste. Tanpri, Jezi. Lè sa m va temwanye grandè ou, Pè Selès. Tanpri, Pè Selès. M konnen ou ka retire m nan prizon sa. Ou menm ki se avoka mwen. Ou menm ki se sèl mèt mwen. Tanpri, Jezi. Retire m. Retire m nan prizon sa. Pa gen pyès moun Etazini. Se ou m genyen, Pè Selès. Tanpri, Jezi. Amèn. Ou fin priye? Ou pa menm di m, ou pa ban m repons non. Ou prè pou obeyi anba lòd mwen? Hein? Di m non. Aprè priyè w la, sa w wè Jezi di w? Jezi di w pou w obeyi avè m? Pa enkyete w, Bredjenn. Bredjenn, tèt tèt tchang tchang, pa enkyete w. Jezi pa m nan pwisan e l fò. Se li k ap retire m la a, nan sa m ye a la a. Jozèf te nan bagay ki pi rèd pase m. Wè, Jozèf, wi, li nan bagay pi rèd. Danyèl, ki te nan yon fòs lyon, Jezi te retire l. Vwa pou mwen menm ki anba bouch ou, antanke yon tèt djanng-djanng, pou Jezi pa ta retire m. Chadrak, Mechak e Abèdnego, yo twa, wi. Yo te anndan founèz la. Founèz la te tèlman cho, enben, se danse. Mèt founèz la te wè y ap danse. Lè yo panse y ap boule, enben, se danse y ap danse. Lè w panse w ap fè m soufri, bon, Jezi te pran kalòt pou mwen, ou ta ban m yon ti kalòt pou m gen pwoblèm. De tout fason, m ap soti kanmenm. Lepè, kisa k mennen w la menm? Kisa w fè? Ay jan m wè w la la, w ap pale de Jezi, gon kè. M pa kwè w ta nan tiye moun, ou ta nan vann kokayin, ou ta nan fimen dwòg. E m pa ta kwè w ta nan bat fanm tou. Jan m wè w se yon lepè ki enb, ou enb lepè. Sa w genyen? Di m non. Kisa k mennen w la? Kisa k voye w nan prizon la? Ah ok, m konprann. Ou gen pou wè lepè a pa vle bay madanm ni lajan, madanm nan foule l nan prizon. Ey ti frekan, ou wè m se krabè w? Hein? Ou konn wè m ap fimen bòy menm jan avè w? W ap vin di m ou pa ta kwè m nan fimen bòy, m nan fimen koka. M pa nan bagay sa yo, m pa nan zèv sa yo, epitou m pa konn bat fanm. Se ou menm avèk tèt djanng-djanng ou an ki ka maltrete fanm, ki ka nan bat fanm. Se Jezi m ap sèvi mwen menm. Ap vin di m o, m pa bay fanm lajan. Ey, atansyon! Moun peyi ou konnen m ye a e pa li. M pa moun peyi ou panse a. Ok? Mwen menm, m bay fanm lajan. E se yon konsil, men m al leve, m al bay konsil yon sèl kalòt. Pandan m al regle yon bagay. E sa k al rive. Chet, lepè! Jan m wè a, ou kondane wi. Ou fè tout tan w nan prizon. Konsil? Konsil m konnen an. A, lepè, ou tou ret la avè m nèt. Ou kondane. W ap di m ou pa moun peyi. W ap konn jòj. Ebyen la w ap rete, lepè. Sa lòm di, se pa li Jezi di. Ou di m ap rete, ebyen Jezi menm se l ap mete m deyò. Ok? Epi tou pou de bagay moun peyi m te di w la, sa di m pa moun k ap kase e k ap simante pye kabann. Espès de simantè pye kabann. Frekan. Kote w ye? Jezi m nan ap mete m deyò kanmenm. Nikola, kòman w ye menm? Sa k regle? Kòman fanmi an ye? Kòman madanm pitit ye? Kòmè, prèske gen rèl ka makorèl. A wi, si w tande rèl konnen bagay la pi mal. Mako prèske mouri. M tande, li genlè al dèyè tiye mari w. Pandan l al dèyè tiye mari w, pandan l nan peristil la, e gade l gade l wè yon kout zeklè, epi l wè yon imaj ki rete sou tèt eklè a anlè, epi k ap simen dife sou yo nan peristil la. Mako boule tou wouj, ou konnen an. Ou konn wè yon kòk ou fin pran, ou deplimen kòk la epitou ou pase l sou dife. Ebyen se konsa po Mako ye m tande. Mwen m poko wè l. Men sèl la k ap di m. Oh! Kisa konpè Nikola? An! Mako pa wè lòt bagay l al dèyè tiye, sa di l fin fè maji. Mari m vin isi. Voye mari m tounen kounya l al dèyè tiye l. Erezman, mari m te gentan antre zèl antre l anba zèl Jezi. Mwen menm tou ou pa wè jan m fre. M nan Jezi. M nan gwoup dam. Epitou, gade, mari m kounya gade li nan gwoup dòm. L ap chante nòmal. A gade! E kounya n ap wè deyò a pa t gen anyen non. Lè w rete deyò a se tan w ap pèdi wi. A wi! De fason ou pa atake sèvant ak sèvitè de Dye konsa. De tout fason kòmè, m p ap rete. Paske e lopital la m soti la, e m pa t byen. M te rive wè medsen, pou m t al fè yon tchèkòp jeneral. Donk kounya m ap rantre la pou m al repoze. De tout fason, lè n ap pale ankò kòmè. Enben ok, w a salye pè Tigòg mwen, di pè Tigòg m ap pase wè l kanmenm wi. Di pè Tigòg m ap pase wè l, amitye pa trayi. Tande kòmè. Enben ok konpè Nikola, n ap repale ankò. Onè! Onè! Pa gen moun silvouplè? Wi, kiyès ou bezwen? Di m non, kiyès ou bezwen? Wi mesye, mèt kay la m bezwen wi silvouplè m ka pale avè l? Mwen se mèt kay la, ou ka pale avè m. Mwen se Jan Wobè. Moun mwen bezwen an rele Marco Deshèrmites. Marco Deshèrmites, se li ki mèt kay la. Depi lontan sa. Tande mesye Jan Wobè, e kay sa m achte l sa gen 3 mwa depi mesye Marco te vann mwen kay sa. E jan m tande bri k ap kouri nan liy nan la, ta sanble Marco ta brile e l grav lopital. Kisa? Mako pa m nan brile? Bonjou tout moun! Se toujou yon plezi pou mwen, chak fwa mwen te sou plato sa ki se Boukosou Spirituel pou m salye nou. So right now I'm in Haiti, so I was trying to fly today, And.